Pèp ayisyen ap viv nan moman sa. Gade kòman yo resevwa Ariana. Ariana tankou yon rèn. Ariana tankou yon rèn k ap defile. Waw, sa fè m plezi. M renmen pèp ayisyen m nan. Mwen renmen nou a pèp ayisyen. Mwen renmen nou. Sa fè m santi ke nou bay jenès la valè malgre yo pa ka jwenn opòtinite pou yo pase, pou yo fè sa yo te gen pou yo fè a. Men, le jou ou nou pran youn, nou pran l a kè. Nou renmen sa k ap fèt la. Alò, mwen renmen sa k ap fèt la anpil. Mwen kite yon gwo respè devan tout mesye sa yo, Ti Kolòn, Mendel, tout lòt mesye k ap sipòte Ariana. Pale anpil show, tout lòt yo. Pral yon plezi. Ann viv moman sa ankò. La renmen sa k ap fèt la. Ou pa santi pèp la santi y ap viv. Pèp la santi y ap viv yon moman ke yo te pèdi lontan, lontan, lontan. Yo santi yo nan po yo. Ala ti pèp renmen plezi sa, hein. Ala ti pèp santi lè yo nan plezi se tout yo menm yo bay, hein. Alò m kontan, mwen kontan moman, mwen kontan moman, malgre m pa nan bagay yo. Men jan m ap viv li sou rezo a, m renmen lè pèp ayisyen alèz, lè pèp ayisyen an jwa. Sa fè mwen kontan, malgre m pa nan domèn nan. Men sa fè mwen plezi, m pa t nan rara nan pwogram yo, men jan m ap gade sou rezo a, mwen renmen jan pèp la ap pran plezi yo a. Y a di ou konnen yon peyi de strès, Y ap chache tout ti strès yo te genyen k ap domine yo. Alò, mwen santi mwen kontan. Kontinye konsa, pèp la, kontinye konsa. Leta, mete men nan pat la. Gen bagay ou ka fè. Lefètke ou kab kòmanse, fini, fini. Fini fè bagay yo, pran bagay yo an chaj, fè bagay yo byen pou pèp ayisyen ka jwenn yon ti soulajman. Alò, yo kontan lè yo wè ou avèk yo. Pa bliye yo, voye zye sou yo, paske se ou menm ki ka fè yon bagay pou nou. Di yon bagay pou nou. Si Dominiken wè leta mete men nan pat la la, l ap fè yon bagay pou moun k ap viv Repiblik Dominikèn yo. L ap fè yon bagay pou yo. Pa bliye, se frè w, zanmi w ki t ap pale ansanm avèk ou. Si w ta renmen videyo a, kite yon pataj pou nou, fè yon pataj, kite yon kòmantè pou nou, yon like. Sa fè m di byen, sa fè mwen santi ke pèp la renmen travay la. Tanpri silvouplè, fè sa ke Bondye va beni w.